Sa k ap fèt, sa k ap fèt, se atis pa nou, Claudia Avena. Jodi an m vini la, timoun, pou nou avèk yon ti challenge. E m gen yon YouTubeuse ki akonpanye m tou ki se Kimberly, but m gen 10 kesyon nan sa a m pral poze Kimberly e Kimberly tou gen 10 kesyon li pral poze m, timoun. Ban m fè aktris lan salye nou, timoun. Hi guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Ok, non pa m se Kimberline Dessalines, non chanèl YouTube mwen ki se Smiley Soledad. Jodi a la mwen vini nan kay la. Si nou renmen Avena, si nou renmen Avena vre, ou wè tout sakrifis l ap fè pou nou, li soti, bon mwen, li soti lakay li, li peye machin, li vin lakay mwen jis pou l ka fè nou plezi, pou l ka prepare yon ti videyo pou nou. Ba l love la timoun, abòne, pataje, like li. E sa a sèlman nou ka ba li, nou pa ka ba l plis ke sa. Ok. Si nou renmen m tou, al ban m love la sou chanèl la ki se Smiley Soledad. Ok guys. E avan m al pi lwen tou m ap di nou mèsi avèk tout abòne m yo e ou menm ki poko abòne avèk chanèl la pa neglije fè sa. Ok guys. Ann pati mes amours. Mwen k ap poze w kesyon avan oubyen ou menm? Ou pou poze m kesyon la ka ou menm. Premye kesyon pou Kimberly. Ok mes amours, premye kesyon pou Kimberly. Kimberly, ki manje prefere w? Bannann. Bannann nan, nenpòt, ak te mèt a lwil konsa m ap manje l. M renmen bannann anpil. Ok mes amours. Ok, premye kesyon pou ou. Kibò w soti Ayiti? Ansapit, depatman Sidès. Dakò. Dezyèm kesyon. Ok mes amours, dezyèm kesyon pou Kimberly. Ki kilòt prefere ou? Kilòt, koulè prefere m? Non, ki, si se tanga oubyen tanga. Si se tanga. Poutèt mwen renmen mari m k achte kilòt mwen, tanga. Mezanmi, wala banm boul sa non. Mezanmi, wala lage l konsa. Dezyèm kesyon pou ou. Kot mennaj ou ap viv? Ayiti. Ok. Ok mezanmi e. Nou wè m vin, talè ou wè m vin sou chanèl li a m pa poze l gwo kesyon epi li menm l al sou chanèl mwen pa de deblozay li fè la non. Ok. Wi timoun twazyèm kesyon pou Kimberly. Kimberly vin moutre moun yo lè wap twalèt kòman ou pouse fè a vit. Hey ou wè ou menm kijan m fè lè map twalèt? Wi kòman w pouse kòman w fè a. M fè humm m fè wi humm. Li fè humm pa gen pwoblèm mes amours. Ok map tann twazyèm. Ok twazyèm kesyon pou ou. Sa poko rive w lè w te piti, epi pou manman w ba w manje, pou wè l twò piti epi w ap gad pa, swa pòpò oubyen papa w ap gad pil manje l bay pòpò l la pou w di wè manman m pa bon non, gad pil manje l retire pou papa l. Bon, malerezman m pa nan bòpè men papa, m pa fè sa paske m pa yon timoun ki visye. Se ou k visye, sanble ou k visye. Kesyon sa se paske ou konn fè sa fè w poze di timoun. Non m pa konsa non, vrèman m pa konsa ok. Ok. Ok timoun, katriyèm kesyon pou Kimberly, Kimberly èske ou renmen fi oubyen m pa konnen tankou bagay lesbyèn bon ou konprann. M pa renmen fi, m renmen zanmi. Akoz de jan m ye, jan m renmen zanmi, konn gen moun ki di, ou wè ou menm, ou sanble yon bon lesbyèn, ou poutèt m renmen zanmi anpil, anpil, anpil. Ni Ayiti, ni isi, kòmsi m renmen zanmi. Ok. Ok. Senkyèm kesyon, katriyèm kesyon? Katriyèm kesyon. Ok, katriyèm kesyon pou ou. Si tankou, yo ta ba w 3 moun, mari w, manman w, pitit ou, an ka ou pou elimine, kiyès ou t ap elimine? Mari, pitit mwen, manman m. M pa t ap elimine youn. Oh, ou pa ka pa elimine youn. Si w pa elimine youn, y ap touye w. M pa t ap kapab. Y ap touye w, fò w ka pran yonn. Yo mèt tiye m, m p ap elimine youn. Oh, ou pa elimine nèg la? Non. Oh, bon bagay. Non, non, yo mèt tiye m paske m p ap kapab. Ou prefere nèg la ke tèt ou? Wi. Mezanmi! Nou tande timoun? Ay, timoun, mezanmi. M p ap ba w manti, mwen m t ap voye nèg la ale. Oubyen m t ap voye. Non, écoute, nèg la m t ap voye ale. Non, écoute, mes amours, ok. Gason engra twòp. M gen mari m, m gen mari m, m gen timoun avè l. Pa vre, m gen, egzanp, m gen 3 pitit avèk yon nèg. Mari m. Kounye a, yon moun pral di m pou m elimine l, mezanmi. Yon moun pral di m pou m elimine manman m, papa m. Wouch, bon, pito moun sa tou elimine m, fini. Oh men w ap elimine menm. Wòl ou ta pral jwe a, sa vle di, si papa te mouri nan men w, se pa t moun nan ki te tiye l, ou pa t ap okipe l? Bon, m t ap fè sa. Antouka cheri, m renmen vi m anpil. Wouch, m pa t ap, bon, ok, m ap elimine m, pa gen pwoblèm, timoun. Ok, bye. Gad tout sa kesyon m poze m. Wouch, Kimberly, Kimberly. Senkyèm kesyon. Ok, senkyèm kesyon. Kimberly. Kisa ou plis renmen fè tankou lè wap fè lanmou avèk mennaj ou kisa ou plis renmen fè? Kòman kijan? Wi kisa ou plis renmen fè? Kijan de jemisman? Si moun kisa ou plis renmen fè lè tankou wap karese ou nan. Se bo, si se bo oubyen gon lòt bagay timoun pap repete la paske gen timoun la ou pap ka repete. Lòt la. Lòt la. Sa w konnen w renmen e li m renmen tou. Ti kabrit oubyen. Ti kabrit la oubyen ti mouton m pa konnen m pa konnen. Ti mouton paske gen timoun la nou pa ka twò lage bagay. Nou pa ka pale avèk tout gen timoun k ap gade videyo a tou nou oblije. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, senkyèm kesyon pou ou. Senkyèm kesyon pou ou. Ok, mennaj ou Ayiti, pa vre? Ou menm ou Sendomeng. Èske sa poko janm rive w pou w twonpe l menm yon jou pandan w Sendomeng nan? Non. E sa pa nan ide w tou? Li pa nan ide m. Mwen regrèt e pa yon aksyon verite m t ap fè la wi. Si se te yon aksyon verite m t ap ba w yon bagay ou pa t ap ka pa bay. Bay manti? Non, sa e kesyon repons ou di sa w vle. Kontinye souple, ou mèt douko bò legen. Mes amours, ok timoun, ok timoun. Sizyèm kesyon an pou Kimberly. But. A ki laj ou te fè premye ti renmen w? Waw son bèl kesyon e si m ta eksplike nou kesyon nou poze m nan m tèlman renmen kesyon an genlè videyo a ap twò long. Mwen fon ti renmen lè m ap fè setyèm men renmen an e pa t on vrè renmen l ye kòmsi Patnè a koze avè m, m pa reponn li. M vin, aprè goudougoudou, m vin al nan peyi m, depi yon moun mande m si m gen mennaj, m di wi, m renmen ak ti patnè a. Men ti patnè a, m pa janm renmen avè l vre. M vin renmen avè l jis lè m fini uityèm m pral nan nevyèm. Di m ki laj ou te gen nan moman an? Oh, lè m ap fè setyèm, m t ap fè setyèm a douzan, m pral nan trèzan. Ok, mes amours, sa vle di ou fè premye, si w di m nan nevyèm ou te ye, lè sa w te gen kenzan? Ou fè premye Wi, lè, non, lè m ap fè, m pè di lè m pral fè 16, nan 16 an. Sa vle di premye mennaj mwen, m mèt di setyèm. Bon, sa w gen w te cho pou sa, pitit. Oh, ou konnen m fin konpoze nevyèm, pitit mwen. Se lè sa m al fete fèt nevyèm nan. Ou tande timoun, ou tande? Ok, mes amours, m ap tann Kimberly. Ok, sizyèm kesyon pou ou. Sa poko janm rive w pou gen yon zanmi epi tou pou w renmen a mennaj li? Non, sa poko rive m. Pa bay manti Claudia. Non, sa, timoun, ok, ban m byen di nou timoun. Si m gen yon zanmi, pa vre? E, li pa janm di m kiyès ki mennaj li. Sa ka rive yon lè, nèg ki avè l la vin kotize m, bon, si m pa konnen, m ka pran l. Men si m konnen, si fanm, moun nan te prezante m li, m pa gen rezon pou m pran l. Nou konprann timoun? Ok. Ok, setyèm kesyon pou Kimberly. Ki laj ou Kimberly? Je, je oubyen G? M pa konnen si se je oubyen G. Non, se je. Ok. J'ai 23 ans. Ok timoun, Kimberly gen 23 ans, se byen sa? M ta manman Kimberly jan m wè a la, gade yon zen mesye. Ok. E setyèm kesyon pou ou. Ok, setyèm kesyon pou mwen. Kòman ou rele? Ah. Ti kesyon lejè pou mwen timoun. Jè ti kiyò. Ok. Setyèm pou mwen. Uityèm kesyon pou Kimberly. Ki pòz ou plis renmen pran lè ou menm a mennaj ou nap enjoy nou? Pòz mwen pran. M te gentan di sou chanèl la. Wè si yon moun ta renmen, m pap reponn kesyon sa. Wè si yon moun ta renmen konnen, al sou chanèl Smiley Soledad la, epi nap wè. Wap tou konnen. Pa gen pwoblèm. Li genlè pa ka repete l paske gen. Uityèm kesyon pou ou. Uityèm kesyon pou ou. Depi kilè w fè sèks? Fè sèks, fen fevriye. Anpi fevriye, mas, avril, me, jen. Anpil tan paske m gen anpil tan m kite bò. 4 mwa. Pase, paske m gen anpil. Fon kòmantè mwen tande timoun. Jan w wè l bèl la. Fon kòmantè. Non, timoun se vre. Paske m gen m sot Ayiti an mas, e m kwè mas, but. Depi fevriye, fen fevriye timoun m kite Pòtoprens, m te vini bò papa m an fevriye. Imajine w, m pa t wè nèg lan. Waw. Ata m vin isi timoun. M pa bay manti, fen fevriye. Gen bon fanm toujou wi timoun. Fen fevriye. Gen bon fanm wi. Se paske pa gen moun prèske ki enterese. Ok. Nevyèm kesyon pou Kimberly timoun, èske ou renmen mari w anpil? Mwen renmen mari m anpil poutèt, ou konn sa premyèman mwen m tèlman renmen l li pa fè m fè jalouzi. Pafwa ou konnen, pafwa lè m wè m pa nan kont avè l e mwen konn chèche ti kont. Men m pa kite l wè videyo sa non, videyo sa genlè m pap ka kite l wè l. Poutèt e mwen pafwa lè m wè nou pa nan kont mwen anmègde l pou l wè si m ta pran ti kont. Men kòmsi li pa, li pa, li pa fè m anyen mal. Sa vle di ou se yon fanm ou pa renmen lè w erèz. A m konnen m renmen lè m erèz, men fò nou gon ti kont, fò nou fon ti jwèt. M renmen l anpil, e pou sa m renmen l li pa fè m soufri. M renmen jan l ye a e m renmen tanperaman l tou. Ok, nevyèm kesyon pou ou. Nevyèm kesyon pou ou. Si ou t ap di fanatik yo yon bagay, si ou t ap pase yon mesaj ak fanatik yo, ki mesaj ou t ap bay? Ah, mesaj m t ap pase ak fanatik yo, bon, m t ap di yo, si yo poko abòne avèk chanèl mwen an, fè sa, epi gen yon pwodiksyon timoun, n ap make Team Zèklè, bon, n ap Gade tout bèl feyton, video tout sa. Epi timoun pran tan nou pou nou gade video ok timoun. Ey E chanèl Kimberly, Smiley Soledad, timoun nou konnen m pa twò bay. Smiley Soledad timoun ey pase sou chanèl li a si w poko abòne, abòne, like, kòmante, bon share kòman yo di sa konpaltil, bon. Gade video enjoy nou timoun. Ok mes amours se sa li. Ok nevyèm kesyon dizyèm. Dizyèm kesyon pou Kimberly. Nevyèm pou mwen e mwen kap poze dizyèm. Ya ou poze m nevyèm deja mwen poze dizyèm. Li preske pa konn sa lap fè a timoun. Li distrè mennaj li pa wè kote li sonje l. Ok Ki manje ou plis renmen men ou pa ka kwit li? Dizyèm kesyon pou ou. Manje mwen plis renmen e m pa ka kwit li. Manje m plis renmen m pa ka kwit li. Tèt bèf! Poutèt e tèt bèf la m pap ka netwaye m renmen bouyon an m pa ka netwaye. Wouy timoun ok pa gen pwoblèm mezanmi. Ok Dizyèm kesyon pou ou. Èske w Dizyèm kesyon e dènye kesyon pou Claudia. Èske w janm soufri nan lanmou? Pou w renmen yon moun epi moun nan ap fè w pase mizè, w ap pase de seri de kalamite, w ap kriye, w pa konn sa pou w fè, w santi w vle fou. Bon, timoun, pou byen di w, m toujou soufri nan lanmou, paske yon ti kriye m ye anvan m ap kriye timoun, fò m di nou sa tou, m renmen kriye. E menm lè nèg la pa fè m fè jalou, m gen dwa kreye yon bagay paske m toujou ap teste nèg lan, Pou m ka konnen kisa l ap regle. E dèfwa lè m wè l pa ban m yon bon repons, m toujou panse l nan yon bagay deyò. Sa w tande a tou, m kòmanse kriye, fè jalou, tout sa, ok. E mwen k anmègdan an. Wè bagay la, e menm jan an. Pafwa wè fanm, fanm gon defo. Li mèt pa, li, moun nan mèt pa anmègde l, li chèche kreye yon fason vre pou l fè zen an, guys. Non, sa m gen nan men timoun. M toujou ap chèche kreye yon bagay. E tout fi konsa, tout fi ap ki konsa. Ok, mes amours, nou kanpe la timoun. E. Al gade video enjoy nou kite yon kòmantè e pa bliye like e ou menm ki poko abòne abòne tanpri cheri m yo male cheri nap pase yon lòt fwa avèk yon lòt video pou nou mwen renmen nou anpil bizou timoun bye mwen renmen nou anpil.